pa yon vye ti bagay m ap bay ladan l. M pa konn si sa pral yon lanfè. M pa konn si konsyans mwen pral janm an pè. M sèlman vle eksperimante m avè w san krent, san pè. Bebe, m ap just rive m ba w, fè tout aksyon konkrè. M pa konn sa k pral pase. Kite m renmen w. Aba l ap bèl. Aba l t ap bèl. Aba mizik sa t ap bèl. Bon, m pa pral lage mizik la nèt nan live la la, paske yon ti bagay m bay moun yo, m pa konnen, m gen tèlman, mwen menm avèk staff mwen la, nou gen yon bagay n ap konbat la, nou gen yon pakèt mizik, gen yon goumen k ap fèt nan staff mwen la, sa k di se tèl mizik ki pou sòti, sa k di se tèl mizik ki pou sòti, mwen menm m di se mizik sa k pou sòti, yon goumen. M panse jodi a l ap gen yon reyinyon pou nou seleksyone mizik ki pou sòti a. Men, si nou pa ka jwenn li, selon jan vòt yo ye a, m ap lage 3 ti bout mizik sou entènèt la pou fanatik yo chwazi kisa y ap pi renmen pou m lage. E li di m rayi w anpil frè. M p ap jwe mizik la ankò non, nenpòt moun pa mande m pou m jwe mizik sa ankò. Pa mande m pou m jwe mizik sa ankò. Wè si m ap, m ka lage l nan ti bout m sot lage l la la ankò. M pa konn si sa pral yon lanfè. Mizik sa yon bèl sijè li ye men. E se yon bèl sijè. E ou di moun nan kite m renmen w, kite m renmen w. M pa konn sa k ka pase. Moman mwen avè w la prezan e li k konte. Sa ka rive la epi nan fiti, m efase m pa moun sa ankò, ou konprann? Sa ka rive, kite m renmen w, moman prezan m ap viv avè w la, kite m viv li. Sa ka rive pi devan m mouri. E m pa konn konbyen jou m rete sou tè a pou m viv prezan n selebre, ou konprann? E m pa bezwen konnen si sa pral mache oubyen si sa pral kraze. Si pral gen lòt moun ki pral bo aprè m. E si pral gen lòt moun ki pral bo aprè m, oubyen èske ou pral gen yon lòt relasyon, èske sa ap kraze, èske sa ap rete, èske sa ap mache. M pa bezwen konn sa. Sèl sa m konnen, kite m renmen w moman m avè w la la menm. Kite m renmen w. Konprann? E se yon bagay konsa, yon bagay konsa k ap di. Paske m pa konn si sa pral yon lanfè, m pa konn si konsyans mwen pral janm an pè. Sèlman m vle eksperimante m avè w san krent, san pè. M ap just livre m ba w fè tout aksyon konkrè. M pa konn sa k pral pase, kite m renmen w. Èske sa p ap kraze, kite m renmen w. Se prezan ki konte, nan fiti m ka efase. Pawòl yo bèl. Pawòl yo bèl. M pa konn si sa pral yon lanfè. M pa konn si konsyans mwen pral janm an pè. M sèlman vle eksperimante m avè w san krent, san pè. Bebe, m ap just livre m ba w, fè tout aksyon. Gade ti zèb a live la. Pa konn si sa pral yon lanfè. Pa konn si konsyans mwen pral janm an pè. M sèlman vle eksperimante m avè w san krent, san pè. Bebe, m ap just livre m ba w, fè tout aksyon konkrè. M pa konn sa k pral pase. Kite m renmen w, baby. Èske sa p ap kraze? Kite m renmen w, oh, oh, oh. Se prezan ki konte, nan fiti m ka efase. Kite m renmen w. Pa konn konbyen tan ke m ret. Talè manager al ban m sanksyon. Tout tan manager ap pale m, li ka fè bagay sa. E, piga m fè bagay sa yo, man. So, e, pede jwe mizik nan live, m tèlman nèg ki dezòd. E, ba, e kòmsi manager, pa lòd ou m pa pran non, manager chéri. M se yon nèg ki tèlman dezòd. E, m jwe yo nan live la, man. M jwe mizik yo nan live la, man. E sou mizik sa m ap travay la maten an la, e kite m renmen w, yo, e lage l, lage l, lage l, lage l, lage l, lage l. Bon, mwen si m jwenn. Talè m tcheke kas la la, m p ap ka ba n tande. M pral jwe kas la tou piti pou m chache yon lòt bagay. Pou m wè si m ap ka bay, si m ap ka bay tande ladan l. Mete w la. Ti gason mwen anpil. Mèsi pou tout moun ki renmen m yo, m renmen nou tou. E ou konnen n ap fè travay la, e travay la n konn fè. E mikse m t ap mikse la tou. Ou konprann, mikse m t ap mikse. Gon bèl pawòl m di nan mizik sa. M pa t ap jwe l non. Men ban m wè si m wè l la. Konnen m renmen di bèl pawòl yo. M ap jwe l akapela pou nou. M ap jwe l akapela pou n tande pawòl la. Aprè sa m ap fè yon ti deba sou pawòl sa. N ap toujou soufri si n wè lanmou s on fado. N ap toujou souri si n wè lanmou s on kado. Love, se pa lanmou k mechan, se nou menm ki mechan. N ap kapab genyen tout sa n vle genyen, baby. Men n ap toujou pèdi tout sa nou pè pèdi. Pawòl sa bèl anpil. Pawòl la di, n ap toujou soufri, n ap toujou soufri si n wè lanmou, n ap toujou soufri si n wè lanmou s on fado. Men n ap toujou souri si n wè lanmou s on kado. E se pa lanmou k mechan, se nou menm ki mechan. N ap kapab genyen tout sa nou vle genyen, e n deja pèdi tout sa nou pè pèdi. Gwo bagay wi k ap di la. Gwo bagay nèt k ap di la. Se e lage l pou m danse. Pawòl sa bèl anpil. N ap toujou soufri si n wè lanmou s on fado. N ap toujou souri si n wè lanmou s on kado. Love, se pa lanmou k mechan, se nou menm ki mechan. N ap kapab genyen tout sa n vle genyen, baby. Men n ap toujou pèdi tout sa nou pè pèdi. Love, se pa lanmou ki mechan. Se nou vre. Se pa lanmou k mechan vre, lèzòm, men èske w konprann sa m di la? W ap toujou genyen tout sa w vle genyen. Tout sa k nan lespri w, sa, w ap atire l, sa rele lwa datraksyon. Tout sa w vle genyen, ou vle viv avèk yon moun, depi nou tout, depi n pozitif, n ap kapab genyen l, men w ap toujou pèdi tout sa w pè pèdi. Gwo pawòl ki di la. Epi tout sa w pè, w atire l tou. Admèt sa. Ou wè si w ap antre lakay ou pè koulèv, chak lè w antre ou wè se kòmsi w wè yon koulèv, definitivman yon jou w ap wè l tout bon. E serye. Kilè w ap lage l? Bon, ou ka di kilè m ap lage l. Men mizik ki gen plis vòt la la men, e pou manadjè m, moun nan staff mwen dakò pou m ta sòti. Se yon mizik ki rele Vanpi. Se mizik Vanpi a la ki genyen plis, ki genyen plis, kòman m ta ka di sa, plis vòt nan staff la. Se mizik Vanpi a ki gen plis talè. Se mizik e Vanpi a ki genyen plis vòt la. Lanmou mechan anpil. E pa lanmou k mechan non, se nou k mechan. Yeah, but, e se mizik Vanpi a m kwè ki gen plis moun dèyè l la. On mini. Mizik sa. Ki gen plis moun dèyè l. Kadilak, Mesaje. Cheri ou son van. Mizik sa rele Vanpi, w ap di cheri ou son vanpi. Bon, m pa bezwen di bay eksplikasyon kisa vanpi e vanpi a ye. Tout moun Miragwàn ki deja branche, e peyi m la m sòti. M big up tout moun ki anba live sa tou, e tout moun k aletranje, tout moun k Ayiti, m big up nou. Mizik sa rele Vanpi. M pa konn si moun ki la yo gon vanpi nan vi yo, mwen menm m p ap ba w manti, m pase anpil vanpi nan vi m. E m p ap bay eksplikasyon sa k vanpi a tou. E men sèl la m konnen vanpi se moun k ap souse san moun. E wè nan tèks mwen yo toujou fòkè. Gon moun ki te di m sa dènyeman wi. Moun nan ekri m an prive, moun nan di m konsa, Yo men m pa konprann tèks mizik yo men, ou oze twòp men, gen bagay men m pa konprann w ap di nan mizik ou yo men, e tit mizik ou yo fòkè. M di a, ou konnen kite m, kite m, kite m lage mizik pou fanatik yo. Mizik sa rele Vanpi. Nou bezwen konn sa k vanpi a? Si nou bezwen konn sa k vanpi a, ban m ba nou ti kal nan sa k vanpi a. Tou piti. Vanpi. Cheri ou son vanpi. Cheri ou son vanpi. Vanpi. Yeah, yeah. Cheri ou son vanpi. Si n bezwen konn sa k vanpi a, m vle live la rive a 1000 moun. Pataje live la, paske fòk anpil moun konn sa k vanpi a. Jounen jodi a, fòk anpil moun konn sa k vanpi a. Paske, anpil nan nou la, gon pakèt vanpi nan vi nou la. Gen gason ki gen vanpi, ki gen vanpi fanm, gen fanm ki gen vanpi gason. Jounen jodi a la, fò m ba n mesaj la pou m di n ki sa k vanpi. Mwen menm, m pran nan vanpi deja. E. Mari m se moun la wi, mwen rantre nan yon bon fanmi. Bon bagay, moun Miragwàn, bon moun nèt ale. Fè l rive 1000 moun, m ap eksplike n sa k vanpi a. M pwomèt nou, m ap ba nou ti, ok, men 1000 moun, fò l 1000 moun, ok, 1002 moun. Men vanpi a. Men vanpi a. Vanpi, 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 vanpi. Mesaje. Vanpi. Cheri, ou se yon vanpi. Eh, eh, ay. Vanpi. Yeah, yeah. Cheri, ou se yon vanpi. Cheri, ou se yon vanpi. Eh, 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 ah, ah. Ou fè m santi m ovèdoz. Yeah. Yeah, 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 yeah. Se sèl lè règ ou pran poz. Ah wi. Fatige, fatige. Santi m fatige la. On ap demonte m. Tèt mwen ap vire la. Mwen bezwen remonte m. Depi m monte w pa vle m desann. Sòti janvye rive an desanm. Si w poko vini fò m ret tann. Vire tounen fò n sou kabann. Baby, baby. Nou gon ide de vanpi a kounya la. E gon ti pati nan vanpi a la ki di konsa. Tande! Se sèl lè règ ou pran poz. Eh, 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 fatige, m fatige. Santi m fatige la. W ap demonte m. Ou vle demonte m. Tèt mwen ap vire la. Mwen bezwen remonte. Tèt m ap vire, m bezwen remonte m, but m pran nan vanpi. Gen moun m p ap ba w manti, lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, 2 fwa pa jou, 3 fwa pa jou, vanpi. Ou fè baton nan la. Mesye, èske nou pran nan vanpi deja? Ou konprann? E medam yo la, m p ap ba n manti, yo gon pakèt bann vanpi gason nan vi yo la, vire tounen k ap tagèt yo. E, ou konprann, so mwen m p ap ba w manti, mwen m pran nan vanpi deja. Lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, pye m ap tranble, m reziye m, e m bwè bwason tranpe. Mande Felina nan tout boutik, vire tounen. Mande Felina nan tout boutik, èske w konprann sa m di w la, m pran nan vanpi, vanpi, vanpi. Gen moun ki konsa yo. Fanm w ap souse, se san m w ap souse, se kann w ap souse, baby, baby, baby. Fòk nou fè l nan pisin nan, fòk nou fè l nan pisin nan. Lendi, tout kote fò n fè l. Bon, m ba w ti kal nan vanpi a. Se mizik sa e Mana te ki vote pou sòti, bien entendu. E se sa. E lè l voye vanpi a pou m. Manager a vle vanpi pou sòti e m gon vanpi nan. Gon fanm ki di konsa l gon vanpi nan men l. Mwen, m pa ba l manti mwen. M pase anpil vanpi. Jis kounya m gon vanpi nan men m, m pa ba l manti. Vire tounen maten, midi, swa. E, pafwa pye m ap tranble, e tout m fèb, 3 zè di maten, 2 zè di maten, e m vanpi nan kò m. Èske w konprann sa m di w la? Tout lè sa yo vanpi nan kò m. E, antouka, e, si w pran nan vanpi menm jan avè m, deja pataje live la, gen pakèt gason, gason yo pi vanpi. Yo, gen moun ki di konsa gason yo pi vanpi. Èske se vre medam? Èske oubyen èske se vre mesye? Èske nou pi. E mwen menm m p ap ba n manti, mwen m s on vanpi men m s on ti vanpi. Lè m di m s on ti vanpi, mwen m s on ti vanpi. Ou konprann sa m di w la, mwen menm depi m jwenn yon de twa gout san pou m bwè, depi m gentan jwenn yon de twa gout san pou m bwè, mwen menm m rilaks. Èske w konprann sa m di w la? Depi m gentan jwenn yon ti san pou m bwè tou piti, mwen m vire tounen m ap bwè san. M ap souse san moun nan la, epi m kole dan m bò kou l, epi m ap rale san met atè. Èske w konprann sa m di w la? Mwen menm, m pa ba w manti, yo souse san m. Men lè m jwenn yon vanpi ki souse san m, mwen menm m pa ba w manti, li pa kite anyen. Li pa kite anyen, li souse tout san m nèt. Tout venn mwen pa gen anyen ladan l ditou, ditou. Se vanpi yo ki bon. Miragwàn an aksyon. Antouka, mezanmi, vanpi ap souse w. Si vanpi ap souse m, antouka, e, m pran nan vanpi deja. E tout moun nèt pran nan vanpi. M gon pakèt. La m gon mizik ki rele regrèt anpil. M pa, mizik la di, m pa regrèt lanmou m te konn ba ou yo. M pa regrèt lanmou m te konn ba ou yo. Pataje live la. Men m plis regrèt tan m gaspiye yo. M pa regrèt lanmou m te konn ba ou yo. Lanmou m te konn ba ou yo te konn fè m byen, m just ba ou yo. Men m regrèt tan m te konn ba ou yo. Pase tan sa yo m pap janm ratrape yo anpil. M regrèt yon pakèt bagay. E mizik sa rele m regrèt anpil. Pa fè gwo dezòd la. Gon moun ki tap pede rele m. Se rele m li tap fè. Eske n byen tande m? Yon moun kap pede rele m la. Ou konnen e sou telefòn nan m live. Lè l rele m sinyal la ap koupe paske l rele m. M nan live m ap byen pase men. E Eske n tande m la avan m jwe mizik la? Si n tande m byen, di m nou tande m byen paske m jwe yon ti bout nan mizik la kanmenm. E pale verite rapid. Eske nou tande m byen? Si n tande m byen, si n tande m byen kounya la fè m konnen n tande m byen. Si n tande m byen, di m nou tande m byen epi pataje live la pou m ka kontinye jwe mizik yo la. Moun nan di bloke l. Kèt man, m pa konnen man. Si depi live la ap desann, m sispèk moun yo manke tande m byen la man. Ok. Si n tande m byen, pa gen pwoblèm. M pa ka met telefòn nan sou mòd avyon paske se telefòn nan ki ban mwen. Se telefòn nan ki ban mwen, kòman m ta ka di sa, entènèt telefòn nan ap koupe si m mete sou mòd avyon. M pa sou wifi. Wi. Si n tande m byen, di m nou tande m byen la. Paske m pa ka tande. M pa vle pou m ap pede jwe mizik la. Ok. Si n tande m pa gen pwoblèm. Ban m jwe mizik la. Pataje, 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 pataje. Tande m, tande, tande. Pa twò regrèt lanmou m te konn ba ou yo. Men m plis regrèt tout tan m gaspiye yo. M aksepte w ak tout defo k lakay ou yo. Betiz ou te konn fè m tapiye yo. M regrèt anpil, m regrèt anpil. M regrèt anpil, m regrèt anpil. Tout sa ki jis, tout sakrifis m te konn fè, baby. M regrèt anpil, m regrèt anpil. M regrèt anpil, m regrèt anpil. Tout sakrifis, tout sa ki plis m te konn fè, baby. Oh, baby. Oh, baby. Oh, baby, baby. M regrèt tout tan m gaspiye yo. Tout manti m te konn bay fanmi m yo. Tout enèji m gaspiye yo. M regrèt m te fè m t admire w yo. Lespri m mande terapi. Bò kote w m panse m te abi. Poutan tout sa w fè mwen se abi. Tèlman w twonpe m, tèlman w sonnen. Manager al banm sanksyon mesye, manager al banm sanksyon mesye. Ya m regrèt vre men. Imajine w men, nan fwa pèdi tout tan mwen, nou fè sakrifis pou moun nan. Moun nan, tout fanmi w, tout zanmi w se li menm. Ou mete l nan je popilasyon an men. Epi moun nan pa wè epi devan kwe ou pou l bay kout trèt la men, fè w wont devan fanmi w, devan zanmi w men. Kòmsi tout tan w te pase yo gaspiye, tout sakrifis ou yo pase an ven men. Hein? Just regrèt tan m te fè. Se pa plis lanmou yo non, men regrèt sakrifis mwen yo. Tan m te gaspiye avè w yo. But m ka, lanmou te konn ban mwen, m ka jwenn yon lòt moun ban mwen l pi devan. Jan w te konn touche m, m ka jwenn lòt moun touche m konsa. Jan m te konn bo avè w, m ap still jwenn yon lòt moun pou m bo. Men tan sa ou fè m gaspiye a, m gaspiye l nèt. Èske w konprann sa m di w? Tan ou fè m gaspiye a, sa se yon tan, se laj ki monte nan lavi m. M pa la pou m viv toutan. E chak minit, chak è, chak segonn konte pou mwen. E chak minit, chak è, chak segonn m vin pi pwòch lanmò e m pa konn kilè m ap mouri. Èske n konprann sa m di w la? M just regrèt tout, tout, tout sakrifis mwen yo, man. That's it, man. Pa twò regrèt lanmou m te konn ba ou yo. Men m plis regrèt tout tan m gaspiye yo. Tan m gaspiye yo. M t. aksepte w ak tout defo k lakay ou yo. Betiz ou te konn fè m tapiye yo. M regrèt anpil, m regrèt anpil. M regrèt anpil, m regrèt anpil. Tout sa ki jis, tout sakrifis m te konn fè, baby. M regrèt anpil, m regrèt anpil. M regrèt anpil, m regrèt anpil. Tout sakrifis, tout sa ki plis m te konn fè, baby. Oh, baby, oh, baby, oh, baby, baby. M regrèt tout tan m gaspiye yo, tout manti m te konn bay fanmi m yo, tout enèji m gaspiye yo, tout tan m te fè m t admire w yo. Lespri m mande terapi, bò kote w m panse m te abi. Poutan tout sa w fè mwen se abi. Tèlman w twonpe m, tèlman w sonnen. Ou fè mwen wont devan tout ènmi. Kraze m devan tout zanmi. Oh, ou blofe m, ou choke m, ou blofe m, wi, baby. M regrèt anpil, m regrèt. Just regrèt. Epi that's it. E bèl mizik, bon bagay, anpil moun e nou ta renmen m lage mizik sa, si n ta renmen m lage mizik sa, m pa gen pwoblèm, m ap lage l pou nou. But m gen yon videyo m pral kòmanse choute e nan semèn k ap vin la. Si se mizik sa n vle, m ap, e li m ap choute. M garanti nou sa e m pwomèt nou sa. Si se mizik sa n vle m choute pou n lage l trè, pou m lage l nan mwa jiyè a la oubyen kòmansman out la la. Si n vle l, m pral fè yon bèl videyo pou li. Si n vle l, m ap just lage l. M pa manti man. M regrèt tout tan m gaspiye. Ou konprann? M ap pale anpil la man. Antouka, moun di m ap pede jwe mizik mwen nan live mwen. Men fanatik mwen, m pa gen anyen pou m pè men talan la. Nèg ki gen mizik, m ap kofre mizik mwen. M konn kilè m ap mouri. Talan la, kite m enjoy mwen. Mizik pa konn gaspiye. Nou renmen l, m ba nou l. Èske w konprann sa m di w? Imajine w, e konsa m te fè m pa p pran sa nan men w, konsa m fè w tout mizik mwen, m lage tizè, m santi fanatik yo renmen l. E m gon mizik ki m wè moun renmen, bon m gen pou m lage la, m ap tann lè bagay yo pi poze, lè konfinman, lè kowona pase m lage m mizik ki di, moun ou t ap meprize ya, se li k nan vi m kounya, kounya n gen kay, kounya n pral marye, kounya n ap shine, lanmou n, mizik sa m ap sòti l, m gen mizik ki di konsa, jwèt la gate, ee. Sa pa, tout mizik sa yo, menm gon pakèt bout mizik deyò la k ap ravaje moun. Mwen menm se sèl moun ki gen mizik k ap fè hit ki poko sòti. E pa di m djòlè non men, se sèl moun ki gen mizik ki poko sòti k ap fè hit. Ki gen milyon view sou Facebook mwen. Mizik ki di konsa, kounya n gen kay, kounya n pral marye, kounya n ap shine. Mizik sa gon milyon view sou Facebook mwen. Mizik m te sòti a Misty a li te gentan gon ti bout ki sòti cheri banm fè li te menm lè w konnen l ap blese m si ou konnen l mizik sa te gentan gon ti bout k ap fè hit deja m p ap pran sa nan men w dyaspora pa makak te gentan gon ti bout deja k t ap sikile sou tout rezo yo m pa gen anyen pou m pè m pa gen anyen pou m pè èske w konprann sa m di w la epi mesye m te sot jwe mizik la fanm pa konsa fanm pa konsa vre non mesye ok apre sa la M gon bèl mizik la men. Kèt men. Chan sa la m pa dwe fè bagay konsa. Men mizik sa son son istwa men. Gon mizik la anraje. Mezanmi gade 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 kote bon m wè. Piga m fè kè lòt yo pè non. Antouka mwen m pap bay manti, gen mizik m pa janm jwe nan live mwen menm, gen mizik m gen m gen pou di m mwen nan nenpòt 113 mizik ki poko sòti. M pap fè djòlè tou. M nan nenpòt 113 mizik ki poko sòti. Sa vle di mwen m gen studio, m gen kouran, m gen enspirasyon. Mwen sa m pa gen anyen pou m pè lè m jwe lè m jwe 2 ou 3 grenn mizik nan mizik yo. M pa gen anyen pou m pè. I say mama. I say mama, ma, true. I say mama. Bon, gade yon koral, ou pa ta di se koral w ap tande. Asafa, asaf, Ou tande ap tande koral, epòk lè m te konn tande Mòlòskòt, m pa konn jan misye rele. Lè m te konn tande l. E kòmsi se yon koral konsa wi. I say mama. I say mama, ma, true. I say mama. I say mama, ma, true. Lavi si konplike. Bèl mizik wi men. I say mama. I say mama, ma, true. I say mama. I say mama, ma, true. Lavi si Pafwa tou l konn pike. Li konn anmè souvan fwa l konn pike. Patricia mon amour, mon amour d'enfance. Mizik sa rele Patricia. M pa bezwen, m pa pral lage istwa m nan lari a la, men mizik sa rele Patricia, m pa ba w manti, e se pa istwa pa m. Se pa istwa pa m, men se istwa yon zanmi m. E men fanm nan pa t rele Patricia non, m rele l Patricia pou m pa panse avè l m ap pale lè mizik la sòti. E mizik sa rele Patricia. Patricia se yon pitit pastè. Se yon pitit pastè ki te grandi avèk yon patnè m. Li te grandi avèk yon patnè m. Apre sa, Patricia vin deraye. Lè l deraye, m pa bezwen bay tout istwa nèt pou moun pa al, si w lage cho sa tou kraze. Patricia chérie! Lavi si konplike, pafwa tou l konn pike. Li konn anmè souvan fwa l konn pike. Patricia mon amour, mon amour d'enfance. Pitit pastè, fanm valè, ma fiancée. Te di pa gen sèks avan n marye. Lanmou te fè mwen aksepte. Patricia oh, lavi sa oh. Kounya gad Patricia. Gade Patricia. Patricia vin chanje. Se pa menm moun nan li ye. Tout sa k briye pa vle di lò. Men si l pa vle di lò, anmwe, anmwe. Patricia oh chanje. Sa k ap rele m nan? Kite m non. Se Patricia, hein? Se Patricia, silvouplè. Moun k ap rele m nan, se Patricia, vin, silvouplè. Chanje. Se pa menm moun nan li ye. Tout sa k briye pa vle di lò. Men si l pa vle di lò, anmwe, anmwe. An nou koral. Patricia oh chanje. Anmwe, anmwe. Tande yon koral non mizik. Chanje. Se pa menm moun nan li ye. Tout sa k briye pa vle di lò. Men si l pa vle di lò, anmwe, anmwe. Patricia oh chanje. Anmwe, anmwe. Patricia oh chanje. Anmwe, bon. E, m bay vag. Gon moun ki di, nan gyèt. Gad non mizik. Chanje. Chanje. Se pa menm moun nan li ye. Tout sa k briye pa vle di lò. Men si l pa vle di lò, anmwe, anmwe. Patricia oh chanje. Anmwe, anmwe. Patricia oh chanje. Enfliyans zanmi pote l ale. Tantasyon bwote l ale. Patricia oh. Bon, sa pou m fè ankò, bon m bay vag, bon m bay vag. Bon, m pral kanpe live la. Talè al di m djòlè, o m pale anpil. Bon, m bay vag. M bay vag e talè al di m pale anpil. E m ap ba n manti. Lage mizik la silteplè. Mezanmi, gade yon koral nan mizik. Gade koral. Tout sa k briye pa vle di lò. Tout sa k briye pa vle di lò, tande. Tout sa w wè k ap briye pa vle di lò. Admèt sa. Chanje. Se pa menm moun nan li ye. Tout sa k briye pa vle. Chanje. Chanje. Se pa menm moun nan li ye. Tout sa k briye pa vle di lò. Men si l pa vle di lò, anmwe, anmwe. Patricia oh chanje. Anmwe, anmwe. Patricia oh chanje. Enfliyans zanmi pote l ale. Vin vin avè l la. Vin vin. Talè vin deranje m la, talè. Talè. Talè, Alain vin deranje m la. Non. Alain vin deranje m nan lavi m. Nou pa pale, nou pa tout. Ou wè ou menm sa. Nan ti live mwen la, nan studio mwen la. Oh, Zaïra, ça va? Vous allez bien? Merci. M kontan ankò wi. M nan live la avèk fanatik yo dèyè nan studio a la. M kontan wè w. Bon bagay. Ou wè Alain sa? Mwen wè Alain sa m bay vag sou lavi m. Nathalie m ap vin manje talè. Kite m fè live m a fanatik mwen. M ap vin bay manje a talè. Mezanmi sa e studio m e sa e studio atis la m fè n fè konesans avèk studio atis la m pral ban n tande mizik toujou wi e sa se sa e studio mwen talè sa e studio mesaje a mesaj records ti klimatizè ki fè m met gwo djakèt la e Sa e studio a, sa se kote. Malgre m poko fini non, malgre jan m ye a la, m poko fini non, men m montre nou l kanmenm. Studio Mesaje a, Mesaje Records. Tout mizik nou sot tande yo la, e sou computer sa l ap jwe epi. Sa se bouf la k anndan la. M antre nan bouf la avè nou. Sa e bouf la. Kote pou moun kanpe pou record la, but studio Mesaje a, konprann? E tout bèl mizik nou tande k ap sonnen yo, se la. Bèl mizik k ap sonnen yo, se la. Salut Patricia. E petèt pa si. E pa Patricia. E pa Patricia. M pa pale kiyès, men se pa Patricia. Fè m konfyans, se pa Patricia. Ok, mezanmi, e pa Patricia. M fè n tande yon pakèt bann bèl mizik jodi a la, e m fè yon ti tan avè nou la, m byen enjoy, m byen kouvri chòv la jodi a la tou. Gade, gade, wè, gade, pa mete m nan zen non, pa mete m nan zen, m pa vin fè zen, ou konprann? E, pa sa m nève m la, y ap make m tentative de reconnexion. Antouka, m fon bèl, m fon bèl, m fon bèl pase avè nou jodi a la. E m pwomèt nou mizik ki m regrèt anpil la, m ap gad si m ka sòti l pou nou. E fanm pa konsa tou. M ap gade nan jou yo, nan tan yo la kilè. Men mizik yo twòp, m pa ka sòti yon sèl kou. Sof si m ta fè yon albòm, men nan moman m pa pral lage albòm la, m p ap ba n manti. M te pral lage yon albòm dènyeman wi. Men lè bagay sa yo vin antre, konfinman, twòp bagay fè m pa lage l. Men m ap panse la m ka lage yon bèl, bèl bagay la.